glwa, louwanj, lonè, egzaltasyon, li menm sèl li merite pou tout sa l fè pou nou. E maten an m wè nou an jan frèt konsa, paske sezon ap chanje, men li poko tèlman, yon ti van ki vante, men ou konnen se sezon siklòn, konsa. Okontrè ke gen kèk kote li pi mal toujou ke isit. Alelouya, men nou gen pou nou bay Bondye glwa nan tout sezon, konsa. Nan sezon lapli, nan sezon sechrès, se pou nou bay Bondye glwa. Nou beni non Bondye pou sa. E nou salye chak moun ki la dan le non de Jezi Kris de Nazarèt pou favè li avèk gras li akòde nou. E gen kèk moun ki fè jalou tou, e lè nou lapriyè, nou bliye yo. E te gen sè Danielle se te youn ki te manm aktif nan jèn nan. Men akoz li moute Long Island, dèfwa nou bliye li. M aprann nou fè jalou pou sa. E lè n ap lapriyè, se pou nou lapriyè. Lapriyè, men de pafwa sa fèt pa oubli. Se pa yon bagay nou fè. Wi, chak moun ke. Wi, epi ou pa ka sonje non tout moun. E pa gen jalou e pou ki fèt nan sa. E nan va sonje li nan lapriyè. E nan va sonje papa m tou nan lapriyè, paske ou konnen pye li toujou, e pafwa lè l met yon bagay nan pye l, epi sa k pase, pye a vin anfle. Epi li pa ka chita, gen pwoblèm de sikilasyon. Epi sanble tou, tèt la manke. E akoz madanm, papa m fè prè de 50 an ansanm. Apre 50 an, vakans. E trè souvan, gason sa yo, se madanm nan ki te tout yo. Tout sa ladan. Nou va ede l dan lapriyè. Alelouya. Epi gen lòt moun ankò, si m ta bliye, pou nou sonje yo nan lapriyè, paske Bondye ka fè tout bagay, li ka fè tout bagay mèvèy. E nou di mèsi osi pou chak moun sa yo tou. E Bondye fè gras, li beni yo. E sèvant nou, alelouya, pou l pa dekouraje. Depi w pran chemen pou sèvi Bondye, Satan toujou ap chèche mwayen pou l mete dekourajman. Alelouya, men n konnen avèk Jezi Kris, n ap mache de viktwa an viktwa. E nou konnen frè Christophe pa la, li te di nou l p ap la. E nou va priye pou li, li toujou la, ankouraje jèn nan. Alelouya. E nou gen frè Willy, vandredi pase nou pa t wè w non. Nou pa t la, ou pa t la. Ebyen, ou konnen jan bagay yo ye. Men, gras a Dye, maten an, frè Willy la. Se nou beni non Bondye. Epi, an nou li yon pasaj nan 2 Timote 3, vèsè premye jisko vèsè 12. Vèsè premye, nou konnen aswè a genyen fèt twonpèt e aprèmidi an, donk nou p ap kenbe w anpil. E pastè a di pou tout moun yo vini byen abiye, pa sa? E pou fèt la aprèmidi an. E an nou li ansanm 2 Timote 3, vèsè premye jisko vèsè 12. Alelouya. Li di konsa ke sache, sache que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles, car les hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, hautains, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irréligieux, insensibles, déloyaux, calomniateurs, intempérants, cruels, ennemis des gens de bien, traîtres, emportés, enflés d'orgueil, aimant le plaisir plus que Dieu, ayant l'apparence de la piété, mais reniant ce qui. qui n'en fait la force. Éloigne-toi de ces hommes-là. Il en est parmi eux qui s'introduisent dans les maisons et qui captivent des femmes d'un esprit faible et borné, chargées de péchés, agitées par des passions de toute espèce. Apprenant toujours et ne pouvant jamais arriver à la connaissance de la vérité. De même que Jannès et Jambrès s'opposèrent à Moïse, de même ces hommes s'opposèrent à la vérité, étant corrompus d'entendre et réprouvés en ce qui concerne la foi. Mais ils ne font pas de plus grand progrès, car leur folie sera manifestée pour tous, comme le fut celle de ces deux choses. Pour toi, tu as suivi de près mon enseignement, ma conduite, mes résolutions, ma foi, ma douceur, ma charité, ma constance, et mes persécutions, mes souffrances, à quelles souffrances n'ai-je pas été exposé à Antioche, à Icône et à Lystre? Quelles persécutions n'ai-je pas supportées? Et le Seigneur m'a délivré de toutes. Verset 12. Or, tous ceux qui veulent vivre pieusement en Jésus-Christ seront persécutés. E se vèsè sa a kòm kle n ap pran, vèsè 12 la, Or, tous ceux qui veulent vivre pieusement en Jésus-Christ seront persécutés. Alelouya. Alelouya. E maten an nou t ap gade si pastè Roswell te la, epi li pa la. E vandredi pase, plizyè vandredi li la, men lè l vini, li kouche anba ban an. M pa wè li. Epi lè n ap gade, nou pa wè l maten an. M t ap di l pou l te pote meditasyon. Men lefètke li pa la, n ap pote, alelouya, yon kout meditasyon pou ou sur les problèmes de la vie. Alelouya. Les problèmes font partie de cette vie. Lapè Bondye avè w. Les problèmes yo, yo fè pati de la de vi a. Pa gen lavi san pwoblèm. E se pa sèlman moun ki kretyen, ni moun ki payen tou yo gen pwoblèm. Èske w ansanm avè m? Ni moun ki payen, yo gen pwoblèm. Men trè souvan, gen anpil relijyon, anpil relijyon k ap preche la pwosperite. Èske nou la avè m? M ta swete nou avè m. K ap preche la pwosperite. Yo mete moun yo nan konfizyon nan yon sans ke depi yo vin aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl yo, y ap delivre de tout bagay. Y ap gen bèl vwati, y ap gen bèl mezon, e tout bagay ap prale byen pou yo. Men, Labib pa di sa. Li di, tout moun k ap viv pyezman an Jezikri, yo gen pou yo pèsekite. Epi li di konsa, Vous aurez des tribulations dans le monde, et prenez courage, car j'ai vaincu le monde. Sètadi ke, etan sèvitè de Dye, etanke kretyen, premye bagay nou bezwen fè, nou bezwen pou nou mache pa lafwa. Èske nou ansanm avè m? Pou mache pa lafwa an Jezikri, li pa fasil. Li pi fasil pou mache pa lavi. Yo di lè w ap mache pa lavi, ou kapab gen pwòp lojik ou. Èske w la avè m? Ou ka gen pwòp filozofi w lè w ap mache pa lavi. Ou gen dwa parèt la yo di w Jésus Christ est le Seigneur, ou bay pwòp, ou gen dwa bay pwòp filozofi w sou sa. Men mache pa lafwa, se alelouya, fòk mache dans toutes les circonstances de la vie, fò gade Jezi. Èske w la ansanm avè m? Fò fikse rega w sou Jezi. Men, Jezi Kris, li pa t pwomèt p ap gen pèsekisyon, li pa t pwomèt p ap gen eprèv nan lavi a. Tout okontrè, tout gran predikatè yo, alelouya, w ap gade. E yèswa, nou te gen chans ap gade, medite dans le psaume 44, nan pati nou gade le fils de Corée. E le fils de Corée, e mesye sa yo, kòman yo rive yon moman yo poze kesyon sa a. Yo di, men poukisa Kris rete an silans pandan se tan n ap soufri? Pandan se tan nou se sèvitè Bondye. Gen kèk fwa, ou konn poze tèt ou kesyon an, lè w ap mache dwat nan Lesenyè, lè w ap mache viv, w ap viv avèk Bondye, epi w gade, ou wè soufrans lan, li atake lavi w fò. Alelouya. Ou wè maladi tonbe, razè, tout sa tonbe sou lavi w, ou konn ap mande èske se yon bagay ou fè Lesenyè. Men poutan, nan Jòb, si w gade Jòb 5, apati de vèsè 7, li di kote l di, L'homme naît pour souffrir, comme une étincelle pour voler. Èske w la ansanm avè m? Nou fèt pou n soufri, menm jan avèk yon etensèl, alelouya, pou vole, alelouya. Men rezon ki fè sa, li di, nan mitan eprèv yo, Bondye p ap abandone nou. E mesye yo, non sèlman dans le psaume 44, e yo jwenn ankò nan Mak, chapitre 4, apati di vèsè 35, yo bay referans ke pandan Jezi Kris, alelouya, te sou lamè avèk mesye disip yo. E se moman lamè a li ajite. Pandan lamè a ajite, se lè sa a mesye yo bezwen Jezi Kri. Lapè Bondye avè w. Dèfwa pandan nan eprèv la, se lè sa w bezwen Jezi. E poutan w ap rele Jezi sensèman, epi Jezi pa reponn. Alelouya. W ap rele l nan jèn. Alelouya. Le maten, w ap chante mizerikòd li. A midi, w ap chante amou li. Alelouya. Kankou l kache pou ou menm. W ap mande, men poukisa Lesenyè, alelouya, l ale? O, alelouya. Li pa revele w anyen. E mesye yo poze kesyon, yo di yo, lè yo nan bezwen Jezi plis la, poukisa Jezi rete kalm, l ap dòmi? Alelouya! Poukisa Jezi ap dòmi nan mitan yon tanpèt? Alelouya! Èske w ansanm avè m? Poukisa e nan mitan tanpèt la Jezi ap dòmi? Men, Jezi ap dòmi paske li gen kapasite pou l domine tanpèt la. Èske w ansanm avè m? Sa di, maten an, eprèv ki nan lavi w la, ou pa bezwen pè pou li. Alelouya, remèt li nan men Lesenyè. Alelouya, si w ta wè soufrans lan, alelouya, li p ap dire pou tout tan. Alelouya, otè a chante, di, Quand la misère, l'épreuve amère, di tout à Dieu, à Jésus. Pou moun ki se kretyen, alelouya, nan tout sikonstans, Bon kretyen an pa dwe dekouraje. Li bezwen konsidere, alelouya, se yon etap li ye nan lavi li. Eprèv la se yon etap li ye nan lavi l. E Pòl di sa tou nan Women, m kwè, chapitre 8, kote l di gen moman, moman eprèv yo, menm lè yo ta vini, menm lè pou li ta dwe mouri, depi se pou le non de Jezi Kris li, alelouya, l ap mouri, l pa pè mouri, alelouya. Paske l ap mouri nan Jezikri. Esperans nou, byen chèzami, alelouya, se pa esperans nou pa isi, li pa isiba. Se nan syèl li ye. Vèsè 9 di, lòm li ne de la fanm. Epi, vit, alelouya, pandan nou fini, nou fin fèt la, yon ti moman ou wè n ap grandi. Avèk gen yon otè ki di sa, se menm jan avèk yon flè nou ye. Alelouya. Lè w wè flè a, Gen lawouze, ki sa k pase? Alelouya! Mwen, e, vizaj la bèl. Lè tout bagay yo, vizaj la bèl. Men gon moman gen sechrès, ou gade menm flè sa a, ou wè flè sa a, li gen tandans a fane. Sa k fè l ap fane, li fennen. Alelouya! Paske genyen, gen pwoblèm, gen eprèv, gen difikilte, pa gen dlo. Alelouya! L nan mizè, l nan yon dezè. Gen kèk fwa se nan yon mizè, se nan yon dezè ke w ye. E nan mitan dezè a, pa gen moun ki vle nan rete nan dezè a, mes chers amis. M pa renmen rete nan dezè a. Men gen kèk fwa Bondye oblije pase dans le désert pou fòme w. Li oblije pase dans le désert pou l prepare w. Alelouya. Gen kèk fwa Bondye kite sa rive. Alelouya, se pou laglwa l ka manifeste. Yo di nan mitan soufrans yo, ou pa ta dwe, si w wè yon kretyen pandan moman soufrans lan, se lè sa a l ap kite legliz, kretyen sa a potko gen, li potko kretyen. Alelouya. Se lè sa a pou w antre anndan bò Bondye. Se lè sa a pou w fè Bondye konfyans. Se lè sa a pou w met lavi w, di Senyè, an depi de tou, m remèt tout lavi m nan men Lesenyè. Alelouya. Se avèk ke li di sa nan 2 Timote a, nan vèsè 12 la. Li di, tous ceux qui veulent, alelouya, vivre pieusement en Jésus-Christ, ki sa k pase? Seront persécutés. Men Labib egalman li mansyone sa, li di c'est par beaucoup de tribulations qu'il faut entrer dans le royaume de Dieu. Li di le royaume de Dieu est forcé. Ce sont les violents qui s'en emparent. E maten an, alelouya, nou konnen wayòm nan pou antre ladan l, kite m di w sa, bien chers amis, en dépit de tout, alelouya, youn nan bagay nou bezwen, nou bezwen, alelouya, Bondye abite nan nou menm maten an. Alelouya. Menm lè w ta gade ou wè soufrans, ou wè tribilasyon, ou wè moman eprèv, ou wè fanmi ap pèsekite w, men yon sèl bagay ou bezwen fikse zye w, fikse rega w vè Jezi. Gade Jezi. Lè w gade Jezi, alelouya, ou gade li, li di konsa ke, alelouya, li pale avèk ou, li di nan Sòm 139 la, alelouya, vèsè 17, li di, Combien me sont précieuses tes pensées, ô Dieu, combien est grande, alelouya, la somme, alelouya. Gen youn nan bagay, antanke sèvitè Bondye, alelouya, nou dwe, alelouya, konnen pou kisa n ap sèvi Bondye. Ki bi w maten an nan le service de Dieu? Èske w se moun ki vin chèche, alelouya, la postérité, la prospérité? Èske se moun sèlman k vin chèche nan men Bondye? Men èske w pa p remèt Bondye lavi w? Alelouya! Gen moun se mache yo mache yo vin chèche nan men Bondye. Alelouya! Lè l fin jwenn gras la, li pa p rete lakay Bondye. Men gen moun tou ki atache ak Bondye. Nan mitan eprèv yo, se rapwoche l ap rapwoche nan Bondye. Alelouya! Gen moun nan kreyòl la, li di, nan mitan eprèv yo, se kole l ap kole sou Bondye. Èske w vle kole sou Bondye maten an? Malgre tribilasyon, an nou kole sou Bondye. Lè w kole sou Bondye, rasin ou, alelouya, l ap nouri nan Bondye. Èske w ansanm avè m? Menm jan avèk yon pyebwa, lè branch lan kole nan twon an, ebyen ki sa k pase? Branch lan ap nouri nan twon an. Paske likid k ap soti nan twon an, l ap distribye. Lafwa ap grandi nan Bondye. Paske m kole nan Bondye. Alelouya. Paske m chouke nan Bondye. Alelouya. An nou degaje nou malgre tribilasyon yo pou nou chouke nan Bondye, pou nou kole nan Bondye, pou nou rapwoche nou vè Letènèl. Li di konsa ke lè nou rapwoche nou vè Bondye, alelouya, kòman nou dwe aji? Kretyen ki vrè kretyen, kòman w dwe aji? Alelouya. Èske nan moman tribilasyon yo, èske se nève pou nève? Nan moman pèsekisyon yo, èske se mal pou pale? Ebyen, rezon an, Labib di, nan mitan pèsekisyon yo, alelouya, se pou vake dan lapriyè. Se pou vake, alelouya, pou pran sak ou nan jèn. Alelouya, se pou pran pawòl la pou bousòl. Alelouya, lè w kenbe pawòl la nan kè w, alelouya, w pran l pou bousòl, ebyen, menm lè difikilte yo gen pou vini, men konnen Jezi fidèl e sa sifi. Chante a di sa wi, li di difikilte yo gen pou yo vini, men m konnen Jezi m nan pi fò, mwen konnen Jezi m nan gran, mwen konnen Jezi m nan reyèl. Èske w rekonèt Jezi reyèl maten an? Èske w rekonèt Jezi gran maten an? Èske w rekonèt Jezi toupwisan maten an? Maten an mwen gen yon toupwisan, ou gen yon toupwisan nan men w. N ap sèvi ak toupwisan nan mitan vale a. Pa sa? Nan mitan dezè a, n ap sèvi ak toupwisan. Le Tout-Puissant, c'est Jésus de Nazareth, El Shaddai, le Tout-Puissant, le Dieu des armées. E pou nou pran li, alelouya. Epi se pou nou avanse. Èske w deside avanse maten an? Pou w avanse, fò w kenbe Jezi. Pou avanse, fò w rapwoche bò Letènèl. Pou avanse, fò w kole sou Bondye. Pou avanse, alelouya, fò w santi la prezans de Letènèl. Yon moun ki se vrè kretyen, alelouya, gen kèk fwa, lè l pa santi prezans Bondye, sa fè l mal. Pa sa? Alelouya. Gen kèk fwa menm vle kriye, Senyè, apa m pa santi yon ti kras vizit nan men Letènèl? Èske w pa ta renmen, alelouya, resevwa vizit Bondye maten an? Vizit Bondye pi bon pase tout bagay. Alelouya. Gen kèk fwa w pèdi fòs, Bondye vini ba w fòs. Pa sa? Gen kèk fwa w dekouraje, li vini ankouraje w ankò. Gen kèk fwa w pèdi souri w, lè Jezi pase l ba w souri. Ou pa, alelouya, kite m di w sa, lajan pa ka bay souri, tande, mes chers amis. Nou bezwen lajan pou n sèvi. Lajan se yon monè dechanj. Piga nou abitye a kòb la twòp, abitye a Jezi pi plis, tande. Alelouya. Paske lè w abitye a lajan, w ap fè sa ki mal. Lè w abitye avèk monè dechanj lan, nou bezwen, nou tout la bezwen lajan pou n viv. Pa sa? Alelouya, nou pa ka viv san lajan. Men premye moun pou n atache, se pou n atache ak Jezi de Nazarèt. Paske nan dekourajman m nan, lajan pa ka mete m deyò. Gen moun ki gen lajan k touye tèt yo, paske yo nan moman, yon eta de depresyon. Pa sa? Yon eta de dekourajman. Alelouya. E dekourajman an rantre pwofon, apwofondi nan lavi yo. Li ba yo depresyon. Nan depresyon, y ap mache, yo pèdi tèt yo. Maten an, moun ki gen Jezi pa ka pèdi tèt yo konsa. Tande! Alelouya! Moun ki gen Sentespri pa ka pèdi tèt yo. Ay, lè m ta vle Satan vini, men dans le précieux nom de Jésus, alelouya, ankourajman retounen, lajwa retounen. An nou di maten an la, se pou lajwa m tounen nan Bondye. Alelouya! Mwen gen Bondye, se pou lajwa m tounen, se pou souri m tounen. Dyab la vini pou l fè m pèdi souri mwen, fè m pèdi tèt mwen. Maten an m deklare, m pwoklame dans le précieux nom de Jésus. Se pou m gen souri m back maten an. Se pou m gen ankourajman m back maten an. Se pou m gen privilèj mwen back maten an. Retounen, paske se Bondye ki te ban mwen l. Se pou m, si m ta pèdi entèlijans mwen, se pou m gen entèlijans mwen back kote l te ye a. Kote dyab rasyal kenbe nou an prizon an, se pou kòd la kase pou n soti. Alelouya! Èske alelouya? Se pou kòd la kase, se pou baryè a brize. Alelouya! Lè m t ap grandi, se Bondye ki te grandi avè m. Pa sa? Lè m te nan levanjil, se Bondye ki te nan levanjil. Ay, n ap mande menm Bondye sa a pou l ede nou, pou n jwenn benediksyon nou back. Alelouya! Dans le précieux nom de Jésus. E li di konsa ke nan Women 8, se sa Pòl di, vèsè 29, li di konsa, car ceux qu'il a connus d'avance, il les a aussi prédestinés à être semblables à l'image de son Fils. Mwen menm ki te konnen Bondye, ou menm ki te konnen Bondye, alelouya, ebyen kisa k pase? Bondye te gentan fè yon plan pou mwen, alelouya, mwen menm avè w, depi avan n te fèt, Alelouya, e avan l te di, li di a Jeremi, lè li chwazi Jeremi, kòman Jeremi te di l? Jeremi te di, mwen se yon bebe, alelouya, m pa konn pale. Li di Jeremi, depi w te anvan, ou te nan vant manman w, m te gentan rekonèt ou deja, m te gentan konnen w, m te gentan fòme, tise nan vant manman w, mwen te gentan konnen w deja. Maten Bondye te gentan gen plan pou ou maten an. Alelouya plan m nan dèfwa ènmi an vini poul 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 vòlè plan an. Gen kèk pitit ou genyen alelouya Bondye konnen alelouya gentan bal plan destinel nan men Bondye men ènmi yo alelouya vini yo vòlè plan an. Si l vòlè plan an poul jwenn plan an se nan lapriyè. Si l vòlè plan an se pa lafwa poun gen plan an bak. Aa se sou jenou nou alelouya poun gen plan an bak. Plan m, alelouya, se pa pou m mouri nan mizè. Plan nou, se pa pou n mouri dan la povrete. Gen kèk povrete k nan lavi yo, se yon povrete pwograme ke l ye. Yon povrete dyab la mete pou pèdi entèlijans ou, pou pa janm anyen, alelouya, nan lavi w. Maten n ap leve men n anlè devan Lesenyè, n a di, Seyè, nan jan nou te vini an, alelouya, te gentan gen yon plan pou nou. Pito n evolye nan plan Bondye a, tan n evolye nan plan dyab la. Ay, m pa vle plan dyab la. An nou di nou pwoteste de plan Lisifè te mete nan lavi nou an. Nou pwoteste de plan dyab, de plan Baal, de plan Zili te met nan lavi nou an. Alelouya, nou pwoteste plan labou a, plan kochon an. Alelouya, plan labou, plan fatra. Alelouya, met nan lavi nou an. Pou n pa janm anyen. Alelouya, pou n pa janm anyen. N ap chase li, n ap choute l dans le précieux nom de Jésus. Wi, n ap chase l dans le précieux nom de Jésus. Plan nou, se plan lavi etènèl. Vizyon nou se anwo, li ta dwe, alelouya. Vizyon nou se nan syèl, se nan syèl, se nan syèl. Alelouya. Se pa yon vizyon terès, se yon vizyon anwo. Alelouya. Nou pa gen vizyon terès. Alelouya. Se vizyon selès. Alelouya. Lè n fin soufri sou tè sa a, alelouya, nou fin soufri, nou fin pase, alelouya, nou pa gen vizyon pou n ret sou latè. Isiba se pa peyi m, alelouya, se misyonè vwayajè ke m ye sou tè a. Pandan m misyonè, ènmi an ap talonnen m, men m konnen avèk Jezi m ap rive. Èske w ap rive maten an? Èske w panse w ap rive maten an? Vizyon w se anwo, vizyon selès. An nou di vizyon selès. Nou gen yon vizyon, se yon vizyon selès, yon vizyon selès, yon vizyon lakay Bondye. Ay, nou genyen, wi, avèk vizyon sa a, n ap panse de vizyon an, n ap reflechi de vizyon an. Dèfwa, dyab la vini pou l mete distraksyon. Ay, n ap chase distraksyon an nan priyè nou. N ap chache distraksyon nan li pawòl Bondye. Alelouya. Li vin met, alelouya, vizyon an. Se pou nou, alelouya, pa ka lapriyè. Se pou nou pa ka chèche Bondye. Li vin met vizyon sa a. Nou pa vle vizyon mond lan. Alelouya. Li di, vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, car j'ai vaincu le monde. Va gen tribilasyon, va gen soufrans, va gen maladi. Men nan mitan maladi a, mwen konnen lavi m nan men Bondye. Èske w ansanm avè m? Nan mitan pèsekisyon, m konnen lavi m nan men Bondye. Moun lavi yo nan men Bondye, lavi yo pa ka pa fini avan lè. Lavi m pa ka fini avan lè. Ma, alelouya, menm lè w wè soufrans, mizè, kalamite, lavi m pa ka fini avan lè. Pwogram Bondye a, depi m nan pwogram Bondye a, tout sa Bondye gen pou l ban mwen, l ap ban mwen l kanmenm. Alelouya! Paske, alelouya, e li di konsa ke se yonn nan etap lè w nan pwogram Bondye a pou mennen yon vi meyè. Èske w ansanm avè m? E pou mennen yon vi erez, se lè w nan plan Bondye. Alelouya, w ap mennen yon vi erez. Ou gen dwa pa gen lajan, men ou gen lajwa. Sa se lavi erez. Èske w ansanm avè m? Ay, ou santi w alèz pase yon milyonè. Yo, ou pa ka achte lajwa. Èske w ansanm avè m? Ou p ap janm ka achte lajwa. Ou gen dwa gen tout lajan w ap konte, alelouya, depi anndan kè w pa an jwa, tout maladi ka tonbe lakay ou. Alelouya, paske ou pa gen lajwa nan kè w. Epi w mande Bondye, alelouya, m p ap pèdi lajwa m. M p ap pèdi lapè mwen. Alelouya. M p ap pèdi, m p ap kite, alelouya, sousi lavi, wòri lavi, yo vini pou fè m pèdi jwa m. Ebyen, maten an, m ap mete yo deyò pou m pran Jezi. Paske lè m nan plan Bondye, alelouya, m gen dwa pa gen lajan, m ap chante, pa sa? M gen dwa pa gen lajan, m ap souri. M gen dwa pa gen lajan, alelouya, bagay yo, yo panse tout moun ap gade bò kote m, yo panse bagay yo bon. Men Bondye, alelouya, lè w gen lajwa, w gon souri, alelouya. M sonje gon lè m parèt nan locker room, nan travay mwen, epi pandan m ap antre, epi m di nèg yo, m bay, m salye mesye yo, mesye gen youn nan mesye di konsa, w pa wè kòman w ap souri, sanble w gen lajan, alelouya. Men m pa ka konprann, se pa lajan, paske nèg, sa ki di m sa a, li la anpil tan anvan m, alelouya, si dyòb la te gen lajan, m t ap gentan rich deja. Se pa travay ak moun ki fè moun rich. Alelouya. Moun ki ka fè moun rich la se bon Bondye. Depi m nan plan Bondye, Bondye vle m rich, m ap rich kanmenm. Menm lè dyab la talonnen m, depi moman an rive, alelouya, m ap pase kanmenm. Alelouya. Gade w a gade lè m ap pase a, tande. Ay, ese w ap eseye, se vre, men lè m ap pase a, tout moun ap dòmi. Lè m ap pase a, tout demon ap dòmi. Paske se Jezi ki gen plan an, l ap pase a avè m. E maten an, alelouya, li di pou w gen yon vi erez, yon vi meyè. Alelouya, se nan Jezi Kri. Se moun k ap swiv Bondye yo pou gen yon vi erez. Epi nou de, sa di, nous devons croire que Dieu est souverain. Alelouya, nou dwe kwè ki sa? Que Dieu est souverain. Sa di ke Dieu, alelouya, est souverainement élevé. Alelouya, sètadi Bondye li kontwole tout bagay. Bondye kontwole limanite. Bondye kontwole linivè. Kiyès ki kreye linivè? Se Letènèl. Li gen pouvwa, li gen otorite sou linivè. Li gen otorite sou mwen menm maten an. Li gen otorite sou ou menm maten an. Kiyès ki fè syèl la? Se Bondye. Kiyès ki fè tè a? Se Se Letènèl. Kiyès ki fè etwal yo k nan syèl la? Se Bondye. Kiyès ki, alelouya, k ka domine lèzòm? Se Letènèl. Kiyès ki bay souf la? Se Bondye. Jodi a, te mèt wè w kanpe, depi souf la koupe, pa gen anyen ankò. Nou se yon mas, nou se yon boul labou. Alelouya. Se nanm nan, se nanm nan, se lespri a. Alelouya. Nou bezwen konsève irreprehensiblement pou parèt devan le trône de l'Éternel. Sa fè youn nan revelasyon ki pi meyè pou nou, se reve le trône de Dieu. Lè w rantre lakay Bondye, alelouya, w ap swiv Bondye, alelouya. E avèk Danyèl, nan Danyèl 4, vèsè 35, li di, A, il agit comme il lui plaît avec l'armée des cieux, avec les habitants de la terre. Il n'y a personne qui résiste à sa main et qui dise, Que fais-tu? Alelouya, lè Bondye ap aji, li aji jan l vle paske l granmoun, pa sa? Li aji jan l vle. Pa gen moun ki ka mande l kisa l ap fè. Alelouya, paske l granmoun, se li ki kreye tè a. Ebyen, lè Bondye ap aji pou mwen, li aji jan l vle. Frè a te gen dwa bare m, Jezi ap pase avè m. Alelouya, pa mande m, pa poze m kesyon, pa mande m kont. Sa se Jezi ki pase a avè m. Gon timoun ou genyen Bondye, e Bondye klere l, pa sa? E lènmi yo panse, alelouya, yo pouse nou, alelouya, pou n pa janm anyen, e pou pitit nou pa janm anyen. Epi kisa k pase? Bondye pran timoun sa l mete so l, pase bare pa bare, l ap pase kanmenm. Paske lavi l nan men Bondye. Alelouya. Nou sonje youn nan referans. Nou sonje David, pa sa? Nou sonje istwa David. E nou sonje pitit yonn nan, li se yonn nan pitit nan Izayi. E nou sonje lèzòt e ke frè l yo, se te nèg ki te byen kanpe, pa sa? Se te nèg ki te nan lame. David pa t gon fòmasyon militè, men li te gon fòmasyon, alelouya, nan jaden kote l te ye a. Li te gen yon fòmasyon kòman, alelouya, lè l pran yon lyon pou l rache lyon an avèk men li, li gen yon fòmasyon. Ebyen, akoz de fòmasyon ke l genyen, alelouya, e tout moun panse lè Letènèl voye, alelouya, Samyèl lakay Izayi, yo panse ke, alelouya, se yonn nan mesye sa yo ta pral mete men sou, alelouya, paske nèg yo kanpe, alelouya, nèg yo byen kosto, nèg yo gen fòmasyon militè, yo panse ke se avè yo Letènèl pral sèvi. Men poutan, gen yonn, alelouya, papa pa menm di l menm, men poutan Letènèl wè l. Gen kote w ye, moun pa wè w, men Bondye wè w, tande. Gen kote w kache, alelouya, pa gen pèsonn ki wè w, pèsonn k ap panse avè w, men Jezi ap panse avè w. Pa sa chante a di, Jezi ap panse, l ape panse avè m. Gen kèk detrès ki nan lavi w, tout moun voye w jete, tout moun, alelouya, alelouya, pa konprann ou, men Jezi ka konprann ou. Chante a di, se Jezi sèl ki ka konprann mwen. Se Jezi sèl, alelouya, nan tout bagay sou latè sa. Alelouya, se Jezi sèl ki ka pran men m. Se Jezi sèl ki ka delivre m. Se Jezi sèl ki ka mete m deyò. Alelouya. Ebyen, pa gen moun ki wè l, men Jezi poze so sou li. Pa sa? Alelouya. Pa gen moun ki wè l, men Jezi wè l. Pa gen moun ki wè w, men Jezi wè w. E lè se Jezi k wè w, alelouya, te mèt wè menm lè tout moun ap bare w, w ap pase. Paske lavi w nan men Bondye. Maten an mwen menm avè w, kote nou dwe mete men lavi nou, se nan men Letènèl. Moun nou dwe swiv la se Jezi. Moun nou dwe gade a se Jezi. Moun nou dwe kole sou li a se Letènèl. Nou pa tande la voix de Dieu. Alelouya, ou pa tande. E dezyèm referans yo bay nan Danyèl la, Danyèl 4 la, kote li montre ke nou sonje 3 jèn Ebre, e nou sonje, alelouya, kote yo te an Babilòn. Espesyalman, yo montre w Danyèl se youn pami jèn, alelouya, Babilòn. Pandan li, alelouya, jèn, lè li rive, li pa t aksepte mache anba, alelouya, anba kilti babilonyèn nan. Lapè Bondye avè w. Menm lè m nan Amerika, alelouya, m gen kilti. Pa sa? Alelouya. M pa yon pitimi, alelouya, ki sangadò. Alelouya, m resevwa fòmasyon. Pa sa, nou menm ki te Ayiti lontan, nou te resevwa de bòn fòmasyon, alelouya. Nou te konn resevwa, menm lè moun nan pa rive lwen lekòl, li te moun ki poli, pa sa, li te konn kòman pou salye moun, li te respekte granmoun, alelouya, li te konnen konsa, jan kounye a jèn ap fè pitit la leve, timoun nan gen 14, 15 an, li gentan gen pitit la, nan tan pa m li pa t konsa. Alelouya, nan tan pa m, alelouya, paran pouse w, alelouya, si yo ta wè w avèk yon tifi ap pale san kachèt, alelouya, san kachèt, w ap kouri paske gen pafwa se pa manman w ki wè w non, gen pafwa se pa papa w ki wè w, se yon dam misyonè k wè w, alelouya, se yon dam misyonè k wè w, pandan dam misyonè a wè w, li di w chemen sa pa chemen pa w. Epi, pandan l di w chemen sa pa chemen pa w la, w tande, alelouya. E si w pa tande tou, li ka met baton sou w, li ka rale sentiwon l met baton sou ou. Epi lè sa a, ou konn sa k rive, li te pou sa te pèmèt, alelouya, nou te mache dwat wi, men de nos jours, n ap kouri, n ap di tan chanje, men tan chanje, lavi nou toujou mizerab. Nou pa janm manyen, paske ke n ap swiv, ou pa ka ti peyi, w ap swiv gran peyi, gwo kouran. Alelouya! Men se pou swiv e pou mache selon la volonte di Senyè. E nan epòk pa nou tou, lè w al lekòl, tout timoun ki nan katolik, y al nan katechis, pa sa? Yo resevwa la moral. Alelouya! E lòt lekòl yo, alelouya, si w pa gen kat legliz, fò w al nan katechis. Alelouya! E si w bezwen, yon paran bezwen pou pa al nan katolik, alelouya, yon sèl mwayen pou fè, se pou gon kat legliz la pou prezante bay direktè a. Men depi w pa gen kat legliz la, kisa k vin pase? Alelouya, tout timoun ale nan katechism. Alelouya, chak samdi. E se konsa l te ye. Sa te bay yon lòt fòmasyon. Danyèl te a Babilòn, men Danyèl te gen fòmasyon. E jodi a, alelouya, moun k ap gade, sa vle ke lè Danyèl wè l bare, kiyès li rele? Li rele Jezi. E dezyèmman, non sèlman Danyèl te gen fòmasyon, Danyèl te gen zanmi. Zanmi sa yo pa t zanmi ki te ipokrit. Alelouya. Zanmi sa yo pa t zanmi k t ap pale l mal. Zanmi sa yo pa t zanmi. Te gen lè twa jèn, alelouya, Chadrak, Mechak, Abèdnego. Lè l gade l bare, ki sa l fè? Lè l bare, l rele. Si m avè, pa egzanp, nan jèn nan la, si m bare, m ka rele Sè Laza. Alelouya, m di w frape pou mwen. Menm nan yon sitiyasyon, frape pou mwen. Ay, li ka rele m tou. Li di menm nan yon sitiyasyon, nan yon etap m ap travèse, m pa gen pèsonn. Alelouya, ede m frape. Pandan w ap frape legliz la, ede m frape. Men alelouya, enben Danyèl rele mesye yo, li mande pou yo ede l frape nan sitiyasyon ke l ye a. E maten an, alelouya, se sa k fè Bondye mete nou ansanm, se pou nou yonn ka ede lòt frape. Ou pa bezwen wè m, alelouya, pou ede m frape, paske gen yon bagay m ap travèse, m pa ka rele w pou m di w sa, men alelouya, men alelouya, w ap ede m frape, lè m ta dekouraje, m ap pran fòs nan Bondye. Men gen kèk kretyen ki ta plis anvi w chite. Alelouya, pou pa ta vin legliz ankò. E y ap ba w, y ap mete mo, alelouya, pou pa ta antre nan tanp lan. Gen kèk moman, mes chers amis, pou antre nan tanp lan, fò fè je w chèch. Alelouya, fè je w chèch, alelouya, m pa tande. Si w wè lemonn ap rele mwen, alelouya, ban m fòs pou m pa tande. Alelouya, pou m rantre, paske m ap vin dans la maison du Seigneur Jésus. Alelouya, menm yon ti travay w ap fè, alelouya, pou w fè travay la, fò pou w pa dekouraje ladan l, alelouya, fò w pa tande pale. Depi w kòmanse tande pale, w ap dekouraje. Ebyen, an nou gade Jezi. Alelouya, dans le psaume 135, vèsè 6, li di, Tout ce que l'Éternel veut, il le fait. Tout sa Bondye ka, alelouya, vle, e kisa l fè, l ap fè l. Tout sa Bondye vle pou mwen, l ap fè li. Ey, alelouya, paske li se bon Bondye, li souveren, li granmoun. Alelouya, lè l granmoun, li pa pral mande, li pa pral mande, alelouya, frè entèl, kisa w panse de entèl? Alelouya, men l ap rantre, se granmoun li ye, l ap antre nan kò, nan koze a. Èske w pa ta renmen Bondye antre nan koze w la maten an? Alelouya, Senyè antre nan koze m nan, antre nan sa, nan zafè m nan maten an. Bagay moun pa ka konnen an, bagay m pa ka di moun nan, men ou kò, ou konnen li. Tout sa Bondye vle, li fè l, dans les cieux, sur la terre, dans les mers, alléluia, et tout dans les abîmes. Sa di ke nan anba lanmè a, Bondye konnen. Menm lè yo ta desann, aleluya, David di sa, si m ta monte anlè, m ta pran, aleluya, m ta vole, w ap wè mwen, zye w ap sou mwen. Si m ta desann anba lanmè a, ki sa k pase? Zye w ap wè m pi rèd. Si m ta fouye yon twou, m rantre ladan li, Letènèl, ou gen yon zye pèsan, w ap wè m. Alelouya! M pa gen kote pou m kache devan laprezans de Dye. W ap wè mwen. Men ki sa k pase? Pou m mache ak Bondye, m oblije, jan m ye a, m pote tèt mwen jan m ye a. Si l vle kondane m, pito m kondane nan men Bondye, tan m kondane nan men ènmi m yo. Pase li konn kòman pou l fwete m, pa sa? Li konn kòman pou l kale m. Li konn kòman pou l korije m. Li konn kòman pou l enstwi mwen. Alelouya. Si w bezwen enstwi, alelouya, lenstriksyon, se pou vini nan men Bondye. Si w bezwen fòmasyon, vini lakay Bondye. Pa al nan lakay moun. Pa al nan, alelouya, lakay zanmi. Zanmi fin pale avè w, l al rele yon lòt moun, li di l. Men lè m pale nan lye sekrè ak Bondye, li tande mwen. Kòman w fè konprann gen kèk fwa lè w antre nan chanm ou, alelouya, li di antre dans ta chambre, ferme ta porte, epi alelouya, epi an di pale avè m. Sa di ke kote w ye nan lye sekrè a, w ap rele Lesenyè, epi kisa k pase? Letènèl tande w, epi li pote repons lan ba w. Repons n ap tann maten an, se pa yon repons yon lòm, men se repons de Letènèl. Epi li di konsa ke lavi nou menm se nan men Bondye, Dieu, aleluya, cela veut dire que Dieu se sert de toutes choses pour accomplir son dessein. Alléluia, nous avons tendance à penser que seules les bonnes personnes et les bonnes choses de cette vie sont assujetties à Dieu. Alléluia. Èske nou menm ki nan Bondye, aleluya, gen moun dèfwa ou ka tan panse ou gen tandans ou di moun sa a se yon bòn pèsòn li ye. A, moun sa ap ede w. Men poutan ou pa konn kè moun nan. Pa sa? Aleluya. Men Letènèl nou chante chante a, li di nou konn, li konn tout sekrè ki nan tout kè. Anyen pa ka kache devan li. Men poutan, moun sa pa bon. Ou ka rakonte ti koze sekrè ou, aleluya, avèk moun sa, men poutan moun sa se yon trayizon ke li ye. Men lè w rakonte li devan Lesenyè, aleluya, Lesenyè konnen kilpabilite w yo, l konnen kote w tonbe yo, l konnen fot ou yo, aleluya, l ap rele w, l ap di w sa, aleluya, l ap di fot lan, ebyen depi Bondye di m fot mwen, kisa m gen pou m fè? Se pou m al devan l, pou m repare tò m devan Lesenyè. E maten an si w ta tonbe, se pou w repare tò w. Aleluya, devan Bondye. Ou pa gen pou w repare l devan lòm. Ale, li di konsa ke, aleluya, epi li di konsa ke nous avons tendance à penser que seules les bonnes personnes, aleluya, aleluya, les bonnes choses de cette vie sont assujetties à Dieu. Mais la parole de Dieu nous dit que toutes choses, qu'elles soient bonnes ou mauvaises, lui sont assujetties, doivent par conséquent faire selon dépend de sa volonté. Alléluia. Epi li di nan Sòm 119, À toujours, Éternel, ta parole subsiste dans les cieux de génération en génération. Sa di, pawòl Letènèl la, li, aleluya, li egziste, aleluya, nan syèl yo, e nan, aleluya, sou latè. Aleluya. Epi, de jenerasyon an jenerasyon, fidelite Bondye li gran. Èske nou ansanm avè m? E la, aleluya, Bondye se yon Bondye fidèl. Bondye se yon Bondye, aleluya, veritab. Aleluya. Epi, aleluya, rèy li, li egziste de jenerasyon an jenerasyon. Aleluya. Lefètke rèy Jezi, aleluya, li fonde tè a, epi li demere fèm. Konbyen de fwa w ap mache, aleluya, ou wè tè a, si w wè gon kote nan tè a k fouye, konnen se lòm k ap nwi kò yo. Èske w ansanm avè m? Men tè a vèt, aleluya, tout moun mache chak jou ladan l. Aleluya! Men lefètke nèg y ap mache chèche min, dèfwa yo fin kouvri l epi gon kote ki gon twou k fouye, men konnen l te fouye deja. Men latè a toujou rete fèm, malgre tè a ap vire, alelouya, tè a ap vire, men pa gen anyen, pa gen yon bò k kase tonbe, li toujou rete la, latè. Epi di nan Sòm 24 la, li di, À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Alelouya. Paske li kreye latè, se li kreye linivè. Se li menm, alelouya, ki kenbe l nan men li. Se li ki fè l. Alelouya. Epi li di konsa ke de jenerasyon an jenerasyon, li fonde tè a, epi tè a demere fèm. Alelouya. Se dapre lwa Bondye. Se lwa Bondye ki egziste. Alelouya. Li pa t mande yon enjenyè ki lwa pou l bay lè l t ap fè tè a. Li pa t mande yon enjenyè ki lwa ki egziste lè l t ap fè montay la. Pa sa? Èske l t al mande yon enjenyè pou ba l mezi? Li pa t mande yo. Tout okontrè, se enjenyè a k al pran, k al pran, alelouya, fòmasyon sou sa Bondye. Tout sa w wè lòm ap fè, se paske l te deja egziste deja. Alelouya! Se sa fè lòm ap vwayaje konsa. Alelouya! Si gen yon bout montay ki fèt ann Ayiti, lè yo vini yo ba l yon kout kamera, lè yo vini yo defòme l, yo fè li pou yo revann ankò. Men l te gentan egziste deja. Alelouya! Di, men si w wè gon kote ki gon bèl rivyè k ap koule, yon bèl flèv, y ale, yo pase avèk elikoptè, yo pran foto a pandan yo anlè, alelouya, epi atis yo, yo refè li, yo refòme li, alelouya, kounye a la, li vini atiran nan zye mond lan, epi yo vann li pou lajan. Men sa yo fè a, se Bondye ki te fè l deja. Premye, tout moun ou wè k ap fè yon bagay, se fotokopi yo ye. Alelouya! Paske Bondye se mèt syans lan. Se li menm ki bay lòm fòmasyon. Se li k bay lòm entèlijans. Se li k bay lòm, alelouya, e li di avèk, alelouya, depi avan w te konnen, ou te nan vant manman w, mwen menm mwen te wè ou. E istwa montre, e m t ap li, m t ap revize de yon nonm, e pou n fini, e yon nonm ki te rele Charles Vance. Charles, yo di konsa ke se yon nonm ki fèt e yon mwanyon. On mwanyon se yon moun ki pa genyen de men. Se yon moun ki pa genyen de pye li. Oh, se yo di de bout pye, de bout men. Yo di Charles fèt, se te nan, menm lè Betesda pa, nou pa fete Nowèl, men se te nan moman sa yo, nan epòk Nowèl. Fanmiy lan, li te nan rejwisans nan lè a. Men, pandan nan rejwisans lan, yo di gon bagay ki te vin fèt, e li te vin transfòme an on jou de priyè. Paske manman an, lè l fin fè Charles, li di l pa ka konprann, e amerikèn nan gon bagay lakay li, gen kèk pitit li fè, li pa vle aksepte l, swa l bay li pa foster paran, paske l pa vle l. Depi timoun nan pa bon, alelouya, pa gen pou Bondye, pa gen timoun ki pa bon. Sa w panse k pa bon an, se li menm Bondye konn pase avè l, li fè l, li fè l ale ansanm avè l, li fè li an chèf tout lòt yo. Alelouya. E di misye, alelouya, li gen yon nonm. Men sa k pral bay, manman an kòmanse rele moun pou mande lapriyè. Men pou mande lapriyè, poukisa? Paske kisa l dwe fè avèk pitit sa a, yon pitit de, ki pa gen men, yon pitit ki pa gen pye, de pye. Alelouya. Men, lè yo vin dekouvri, y ale lakay psikològ, alelouya, e sa yo rele syans lan, lapsikanaliz, alelouya, pou yo fè, yo wè Charles se yon nonm ki gen yon memwa anraje. Èske w ansanm avè m? Li genyen de bòn memwa. Li gen entè, sanble ke li gen entèlijans pase lòt pitit manman yo te manman an te genyen an. Malgre l pa gen de, li pa gen de men. Sanble li, alelouya, li entèlijan malgre l pa ka mache. Epi, istwa montre ke misye kòmanse itilize plim, alelouya, pou l mete anba esèl li pou l ekri. Èske w ansanm avè m? Li kòmanse itilize, nan epòk sa te gen machin daktilograf, li kòmanse, alelouya, kapab ranje, Alelouya. Sa di ke malgre misye pa gen men, gon seri de bagay misye ka fè, misye entèlijan, l al lekòl, alelouya, pwofesè a pa janm di l fò anyen, alelouya, li ka fè, alelouya, tout, alelouya, men malgre l pa gen men, men li konn ekri, malgre l pa gen men, li konn fè reparasyon, malgre l pa gen men, li vin ap travay nan mezon machin, alelouya, e l ap vann machin, malgre l pa gen pye, se sou de beki li genyen. Èske gen kèk bagay Bondye, alelouya, malgre yo jete, se moun pou jete, men Bondye pran moun pou jete a, li repare l, li fè tout moun, alelouya, li fè tout moun ap mache dèyè moun pou jete a. Èske gen kèk kote, alelouya, ou rive, ou se yon moun ki gen yon dosye ireparab sou ou menm, alelouya, men lè w gade Jezi, Jezi pase l met yon reyon nan ou menm. Alelouya. Jezi pase l met yon reyon nan ou menm. Epi nan reyon l mete a, menm ou menm ou te nye egzistans lavi w. Gen pafwa ou konn nye egzistans lavi w. Kòman w fè so, kòman w fè sòt konsa? Kòman w fè, alelouya, dumb konsa? Jezi pase epi li retire dumb nan, alelouya, li retire medyòk la, epi li met limyè. Kan w resevwa limyè a, w ap wè. Èske w ansanm avè m? An nou di avè m, kan w resevwa limyè a, w ap wè. Ay, kan w resevwa limyè a, w ap wè. Ay, kan limyè a vin sou ou, so a vin sou ou, alelouya, lavi w ap chanje. Sa fè dyab la ap fè tout mwayen, ay, l ap wode pou pa resevwa limyè a. Men depi w resevwa limyè a, bagay la p ap ret menm jan an. Alelouya. On jou m te wè limyè a. Ay, lè m wè limyè a, m wè yon reyon, yon limyè briye nan dezè a. Santi m pa ka rete, fòk m ale. Alelouya. Mwen wè yon reyon limyè, yon limyè anwo, yon limyè lakay Bondye. E limyè sa a l klere, menm lè tout moun, chak fwa, depi w wè reyon limyè a, menm lè w dekouraje, kon w gade reyon limyè a, a, ou santi ankourajman antre ankò. Ebyen, kisa k bay ankourajman ankò? Se lalimyè selès. An nou di lalimyè selès. A, lalimyè selès maten an ki bay ankourajman. Lalimyè selès fè m anvi viv ankò. A, lalimyè selès, la présence de Dieu, a, li fè m anvi viv. Li fè m anvi, alelouya, pou m mache si m pa t ka mache. Lalimyè nou resevwa, menm lè m pa t gen men, li fè m anvi ekri. Alelouya. Limyè a fè, alelouya, entèlijans mwen devlope. Entèlijans pitit la devlope. Lè yo konnen se yon kokobe li ye, devan zye lemonn li se kokobe. A, li se yon bwate. Devan, alelouya, devan zye lemonn, li se yon pa anyen. Men li limyè a, li jwenn yon klate. An nou di klate selès la. A, klate selès la. Li, alelouya, li jwenn yon klate. Alelouya. Nan klate a, li jwenn, mwen wè ankò. Si m te avèg, mwen pa avèg ankò. Èske w ansanm avè m? Si m te avèg, m pa avèg. Menm jan ak Batime. Si m te avèg, m pa avèg ankò. Paske gon klate k desann nan lavi m, li mete yon bagay. Gon limyè k desann nan lavi m, li chanje lavi m. Maten an m pa konn kòman lavi w ye. Ay, men Bondye, alelouya, desann e chanje lavi m. An nou di chanje lavi m, Senyè. Chanje lavi m, Senyè. Alelouya. Ban m yon klate. Montre m yon klate. Montre m yon limyè. Alelouya. Yon reyon, yon reyon ki desann nan lavi m. Reyon an, alelouya, k briye nan lavi m. Alelouya. Reyon an k briye. Reyon selès la. Lè yo panse m ap malad, se nan maladi an m ap fini. Reyon an vini. Li chanje bagay la. Reyon an rajeni m. Èske w pa ta renmen rajeni maten an? Reyon danwo, reyon selès la. Reyon an, alelouya, li ka rajeni m ankò, li ka mete m sou moun. Toutan w ap, alelouya, w ap viv, pa dekouraje. Paske m resevwa yon reyon. An nou di nou resevwa yon reyon maten an. Nou resevwa yon limyè maten an. E limyè a se so, alelouya, pou m mache nan mitan dyab. Men lè dyab rasyal, menm lè tonton ta kont mwen, reyon an si w betize gon lè l ap pete je w. Paske, alelouya, si w betize gon lè limyè a ap flache w, l ap kouche w atè. A gon limyè k flache Pòl ki te Sòl, epi l jete l atè pou l mande, Qui es-tu, Seigneur? Li di, C'est moi, Jésus, que tu persécutes. Alelouya, gon reyon, pa gen towo devan Bondye. Lè w resevwa reyon sa, domine. Avèk limyè a, m ap domine. Èske w ansanm avè m? Alelouya! Avèk limyè a, m ap domine. Di sa, avèk limyè selès la, m ap domine. Avèk reyon dè sye, m ap domine. M ap renye. Lavi m pa ka pase mal. Lavi pitit mwen pa ka pase mal. Pitit an pitit mwen pa ka pase mal. Paske m gon so, m gon reyon, m gon limyè ki sou lavi m. E limyè ap gide m. L ap gide m nan santye lamò. Lè ou panse, alelouya, daprè David di, men lè m mache dans la vallée de l'ombre de la mort, mwen m pa craindre, alelouya, aucun mal, car l'Éternel est avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Et tu dresses devant moi une table devant mes adversaires. Lè m ap mache, m pa pou kont mwen. Pa sa? Alelouya. Paske m gon limyè lakay mwen. Mwen pa pou kont mwen. M gon limyè, m gon limyè, m gon limyè. Ay, m gon reyon, m gon dife nan lavi m. E si w pèsiste, se dife a k desann. Ay, ou ka tiye w, tande. Fyèl ou ka pete. Ay, lè m ap mache, m ap ajenou atè, m ap mande Bondye padon pou ou. Lè Bondye desann, li desann jan l vle. Li desann pa le feu. Li desann, si w gade nan Sòm 18 la, nan kreyòl la, li di konsa nan souf li ap soti chabon dife, nan liv kreyòl la, chabon dife, nan, alelouya, nan Sòm 150, alelouya, 104 la, kote l pase, li di konsa ke m fè van yo mesaje mwen. Èske w ansanm avè m? Fè van yo mesaje mwen. Epi m fè flam dife yo sèvitè mwen. Alelouya. E m ap fè, alelouya. Lè m bezwen voye, e an kreyòl la, li di konsa ke m ap menm mete pye m sou tè, m fè zanj yo pote mwen. Alelouya. Epi van yo ap pouse mwen. Sa di ke lè Bondye pral nan yon misyon pou pitit li, li monte, li mete, alelouya, sou do zanj lan, sou do la, alelouya, sou do Mikayèl, epi l desann, li desann pou l, alelouya, li desann pou l resisite pitit li. Li desann, li di, allons, descendons, confondons les langages, fè yo divize antre yo menm, mete yo dozado, alelouya, divize yo. Moun ki te sou dosye w la, moun ki panse, alelouya, li t ap, alelouya, fè konplo, alelouya, nan lavi w la, desann, reyon an desann epi l divize yo, l mete yo dozado, youn kont lòt, alelouya, youn kont lòt, alelouya, youn kraze lòt sou dosye m nan. An nou di youn kont lòt, youn kraze lòt, ènmi kont ènmi, ènmi kraze ènmi pou dosye m nan, ènmi kont ènmi, ènmi kraze ènmi sou dosye m nan. Alelouya. E n ap fini, alelouya, lòt semèn. Men alelouya, men sou dosye pa m nan, sa p ap rete konsa. Gon lè fò gon reyon. E si w di, alelouya, si w betize, nan pèsiste w ap pèsiste, jan pou w vini an, w ap vini konsa. Ou ka vini avèk yon pye kase. Ou ka vini avèk yon ponyèt kase. Paske se Bondye k ap benyen w. Si w gen chans vini ak ponyèt kase, alelouya, ou te mèt di Bondye mèsi. Si w gen chans vini, alelouya, avèk je pete, ou te mèt di Bondye mèsi. Men konsa tou, alelouya, gen kèk moman zanj yo desann, Mikayèl desann, li desann avèk epe a, épée de l'Éternel, alelouya, li desann pou pete fyèl, alelouya, li desann avèk epe a, alelouya, nan Ezekyèl li pale sa, épée de l'Éternel, li desann, li desann pou l bay jistis, alelouya, sa fè David ap kriye nan Sòm nan, m kwè se nan Sòm 13, misye di, rends-moi justice, ô Éternel, alelouya, rends-moi justice, alelouya, l ap desann pou fè jistis, l ap desann pou opere mirak, l ap desann pou fè dè pwodij, alelouya, maten an, nou gon gwo Bondye, paske li Bondye, alelouya, nan tout bagay, e maten an, e pa bliye, soufrans yo, alelouya, pou moun ki kretyen, alelouya, y ap vini, difikilte yo ap vini, men nou p ap fini nan mitan difikilte yo. Lè moun di pa lafwa nou p ap fini konsa, lavi m p ap pase konsa. Voye pèsekisyon jiska ou pèse, men nan mitan pèsekisyon an, se lafwa m k ap grandi. Se, n a di konsa ke se pwomosyon m ap pran. Gen pafwa, pèsekisyon an, li pa bon. Pèsekisyon an, li pa bon, men gen ladann, gen pafwa se ladann ou pran pwomosyon. Gen pafwa, se nan kriye a, wi. Pandan dlo nan zye w a, w ap al sou sak la, dlo a nan je w la, se ladann w ap pran pwomosyon, wi. W ap di, Senyè, alelouya, pourquoi m'as-tu abandonné? Ay, otè a di, pourquoi m'oublieras-tu sans cesse? Alelouya. E se la w ap pran komosyon. Pandan w ap di, alelouya, pandan fis de Kore ap di sa, poukisa w ap bliye m konsa? Poukisa w abandone m konsa? Poukisa m ap rele w, ou rete an silans, ou pa reponn mwen? Men pandan n pa reponn nan, se travay l ap travay. Di Bondye ap travay maten an. Bondye ap travay, l ap fè mirak. Paske li se bon Bondye. Alelouya. E n ap kanpe la. Alelouya. Pou semèn pwochèn. E m swete ke Bondye beni w. Alelouya. Kenbe reyon nan men w. Kenbe limyè w nan men w pou al lakay ou. Ay, kenbe zam ou nan men w. Alelouya. Kenbe pwisans nan men w pou fè wout la. Alelouya. Pou fè chemen an. Alelouya. Lè eprèv yo vini, m ap mande pou ki, men zam mwen nan men m. Pa sa? Se sòlda mwen ye. Mwen se yon venkè. Pa sa? Mwen kanpe pou m konkeri. Alelouya. Pou m gen batay la. Alelouya. An nou fè ofrann. Alelouya. Alelouya. An nou fè ofrann. Alelouya. Pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pi devan n ape konprann pouki. Bon kouraj frè mwen, fè kè ou kontan. Paske yon jou n a konprann pouki souvan nou mande pouki nou bezwen pase nan wout la pou n suiv Jezi. Poutan lèzòt yo ki vin antoure nou ape rejwi yo menm nan peche. Alelouya. Pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pi devan n ape konprann pouki. Amèn, amèn. Bon kouraj frè mwen, fè kè ou kontan. Pase yon jou n a konprann pouki. Pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pi devan n ape konprann pouki. Bon kouraj frè mwen, fè kè ou kontan. Pase yon jou n a konprann pouki. Alelouya. Pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pi devan n ape konprann pouki. Amèn, amèn. Bon kouraj frè mwen, fè kè ou kontan. Pase yon jou n a konprann pouki. Amèn, amèn. Nou fin ak ofrann nan. Souvan nou mande ki nou bezwen pase nan wout sa pou n suiv Jezi. Poutan lèzòt yo ki antoure nou ape rejwi yo menm nan peche. Alelouya. Pi devan n ape Jezi nan glwa li. Pi devan n ape konprann pouki. Bon kouraj frè mwen, fè kè ou kontan. Paske yon jou n a konprann pouki. Rete fidèl jiska lanmò frè mwen. Lesenyè Jezi egzote nou. Nou va bliye tout traka nou pase. Lè n a rive nan syèl la yon jou, alelouya. Pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pi devan n a pe, amèn, amèn, konprann pouki, alelouya. Bon kouraj, frè mwen, fè kè ou kontan. Paske yon jou n a konprann pouki. Pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pi devan n a pe konprann pouki. Bon kouraj, frè mwen, fè kè ou kontan. Paske yon jou n a konprann pouki. Dyak la pa pran ofrann, tann non. Alelouya. Ann kanpe, ann kanpe avèk, nou pral fè, nou pral li twa som, nou pral li twa som, pou nou fè priyè midi, pou nou ka lage. Alelouya. Alelouya. Nou kanpe ansanm. Alelouya. An nou tout kanpe, ouvè Bib nou, ouvè Bib nou ansanm. Alelouya. Kanpe pou nou li. Alelouya. Alelouya. Devan le Senyè. Alelouya. An nou kòmanse nan Sòm 7. An nou pran Sòm 7. Alelouya. N ap pran Sòm 10. Sòm 7, Sòm 10. Epi n ap pran Sòm 12. Alelouya. Sòm 7. Èske nou tout jwenn li? An nou li ansanm menm jan se yon priyè nou t ap fè. Èske nou ansanm avè m? Menm jan se yon priyè n ap fè. Fè m tande yo. Alelouya. Éternel, mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, afin qu'ils ne me déchirent pas comme un lion qui dévore sans que personne vienne au secours. Éternel mon Dieu, si je fais cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui était paisible envers moi, si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans cause, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie, qu'il couche ma gloire dans la poussière. Lève-toi, ô Éternel, dans ta colère. Lève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me secourir. Ordonne un jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne. Monte au-dessus d'elle vers les lieux élevés. L'Éternel juge les peuples. Rends-moi justice, ô Éternel, selon mon droit, selon mon innocence. Mets un terme à la malice des méchants et affermis le juste. Toi qui sondes le cœur et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge. Dieu s'irrite en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive. Il bande son arc, il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers. Il rend ses flèches brûlantes. Voici le méchant prépare le mal, il conçoit l'iniquité, il enfante le néant. Il ouvre une fosse, il la creuse, il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence redescend sur son front. Je louerai l'Éternel à cause de sa justice. Je chanterai le nom de l'Éternel du Très-Haut. Amen. Alléluia. Psaume 9. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur. Je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom du Très-Haut. Mes ennemis reculent. Ils chancellent, ils périssent devant ta face. car tu soutiens mon droit et ma cause. Tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis les méchants. Tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Plus d'ennemis, des ruines éternelles, des villes que tu as renversées. Leur souvenir est anéanti. L'Éternel règne à jamais. Il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice et juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux que tu cherches, ô Éternel. Chantez à l'Éternel qui réside en Sion. Publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang et se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leur cri. Aie pitié de moi, Éternel. Amen. Vois la misère et réduis mes ennemis. Enlève-moi les portes de la mort, afin que je publie toutes tes louanges dans les portes de la ville de Sion, et que je me réjouisse de son salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite. Leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice, il enlace le méchant dans l'œuvre de ses mains. Jeu détruit d'instruments. Les méchants se tournent vers le séjour des morts. Toutes les nations qui oublient Dieu, car le malheureux n'est point oublié à jamais. L'espérance des misérables ne périt à toujours. Lève-toi, ô Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, ô Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Amen. Alléluia. Le psaume 12. Sauve, Éternel, car les hommes pieux s'en vont. Les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres. On a sur les lèvres des choses flatteuses. On parle avec un cœur double. Que l'Éternel extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui discourt avec arrogance, ceux qui disent : Nous sommes puissants par notre langue. Nous avons nos lèvres avec nous. Qui sera notre maître? Alléluia. Qui serait, alléluia, notre maître? Alléluia. Et parce que les malheureux sont opprimés et que les pauvres gémissent. Maintenant, dit l'Éternel, je m'élève, j'apporte le salut à ceux contre qui l'on souffre. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset, et sept fois épuré. Toi, Éternel, tu les garderas, tu les préserveras de cette grâce à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Alléluia. Ann li yon dènye. Alléluia. Le psaume 44. Alléluia. Avan lapriyè. Psaume 44. Alléluia. Lè w ap lapriyè, ou pa gen mo pou di. Ou te mèt pran liv. Yo di, se menm jan jwif yo, yo te konn fè sa. Alléluia, y ap lapriyè. Alléluia. Ann nou ale ansanm. Psaume 44. Ô Dieu, nous avons entendu de nos oreilles, nos pères nous ont raconté les œuvres que tu as accomplies de leur temps. Aux jours d'autrefois, de ta main tu as chassé des nations pour les établir. Tu as frappé des peuples pour les entendre, car ce n'est point par leur épée qu'ils ne sont emparés du pays. Ce n'est point leur bras qui les a sauvés, mais c'est ta droite, c'est ton bras, c'est la lumière de ta face, parce que tu les aimais. Ô Dieu, tu es mon roi. Ordonne la délivrance de Jacob. Avec toi, nous renversons nos ennemis. Avec ton nom, nous écrasons nos adversaires. Car ce n'est pas en mon arc que je me confie. Ce n'est pas en mon épée qui me sauvera. Mais c'est toi qui nous délivres de nos ennemis, qui confonds ceux qui nous haïssent. Nous nous glorifions en Dieu chaque jour et nous célébrons à jamais ton nom. Cependant, tu nous repousses, tu nous couvres de honte, tu ne sors plus avec nos armées, tu nous fais reculer devant l'ennemi, et ceux qui nous haïssent enlèvent nos dépouilles. Tu nous livres comme des brebis à dévorer, comme des brebis à dévorer. Tu nous disperses parmi les nations. Tu vends ton peuple pour rien. Tu ne l'estimes pas une grande valeur. Tu fais de nous un objet d'opprobre pour nos voisins, de moquerie et de risée pour ceux qui sont autour. Tu fais de nous un objet de sarcasme parmi les nations et de hochement de tête parmi les peuples. Ma honte est toujours devant moi et la confusion couvre mon visage. Alléluia. À la voix de celui qui m'insulte et m'outrage, à la vue de l'ennemi, le vindicatif, tout cela nous arrive sans que nous t'ayons oublié, sans que nous ayons violé ton alliance. Notre cœur ne s'est point détourné, nos pas ne sont point éloignés de ton sentier, pour que tu nous écrases dans la demeure des chacals et que tu nous couvres de l'ombre de la mort. Si nous avions oublié le nom de notre Dieu et étendu nos mains vers un Dieu étranger, Dieu ne le saurait-il pas, lui qui connaît les secrets du cœur? Mais c'est à cause de toi qu'on nous égorge tous les jours, qu'on nous regarde comme des brebis destinées à la boucherie. Réveille-toi, pourquoi dors-tu, Seigneur? Réveille-toi, ne nous repousse pas à jamais. Pourquoi caches-tu ta face? Pourquoi oublies-tu notre misère et notre oppression? Car notre âme est abattue dans la poussière, notre corps est attaché à la terre. Lève-toi pour nous secourir. Délivre-nous à cause de ta bonté. Amen. Alléluia. Ann nou leve men nou anlè, balanse l devan Lesenyè. Ann nou di Bondye nou renmen. Di Bondye yon ti mo. Alelouya. Avèk kè. Di Senyè, mwen renmen w. Mwen vle rete nan pye w. Mwen vle rapwoche bò kote w. Mwen vle jou, alelouya, lakay ou. Mwen vle viv lakay ou. Mwen vle rete demere lakay ou. Alelouya. Sou bout tè mwen ye a, mwen vle viv pou ou. Alelouya, m pa vle viv pou tèt mwen, ni pou zanmi m, men m vle viv pou ou. Paske lè m bare, alelouya, se pa zanmi m rele, se Letènèl mwen rele. Ay, lè m nan pwoblèm, alelouya, alelouya, lè m nan difikilte, ay, lè tantasyon yo, mizè yo vini, m rele Jezi, m rele Letènèl, mon soutien, mon bouclier, ma forteresse, mon libérateur. Di l sa, mon soutien, mon bouclier, ma forteresse, mon libérateur, mon rocher. Alléluia, en toi je me confie. Dès ma jeunesse, alléluia, mwen te apiye sou men m, e jiskaprezan, m ap mache avè w. Alelouya. Nan bout tè sa w mete m nan Bwouklin nan, nan bout tè sa w mete nou nan Bwouklin nan, alelouya. Ou mete moun Betesda yo, ou mete moun, alelouya, Betesda yo, alelouya. Ou mete moun nan jèn vandredi, alelouya, ay, alelouya, ki vini nan prezans ou, alelouya, nan moman sa. N ap di w mèsi, n ap loure w. Aprè, fè m tande w k ap priye, m ap loure w aprè chak souf mwen pran. Alelouya, sou bout tè m ye a, kote m ye, kote w mete m nan. Alelouya, kote w te fè tranzisyon an. Alelouya, kote w te deplase avè m nan. O non de Jezi, ou pa janm kite m poukont mwen, ou pa janm kite m egare. Alelouya, sou bout tè sa a, lè moman difisil yo, lè m rele w, Emanyèl, ou tande m, alelouya, ou tande mwen, alelouya, nan moman sa a, men nou, Papa Bondye, men pèp ou a k ap mache nan sal la, gen k antrave, alelouya, gen k antrave, gen k dekouraje, men Bondye, pèmèt yo ale avèk yon souri nan lèv yo, alelouya, lajan pa ka achte souri, alelouya, men Lespri Bondye, lè l antre, l bay, alelouya, l bay souri, li bay lajwa, l bay lapè. Ban m lajwa m, alelouya. M p ap negosye lajwa m nan moman sa a. M p ap negosye, alelouya, pou nenpòt. bagay, m p ap negosye Bondye m nan. Alelouya, se Bondye m ou ye. M mande w va kouvri chak sèvant ou yo, chak sèvitè w yo ki la. Ou va antre lakay yo, antre. Ou konn kisa y ap travèse. Ou konn maladi yo gen nan kò yo. Alelouya. Men w konn rajeni moun kòm lèg. Alelouya. O non de Jezi, m ap mande w va rajeni yo nan moman sa a. E n ap mande w tanpri, alelouya, tanpri ede m rete bò kote w, ede m rete, ede m kanpe bò kote yo, alelouya, ede m kanpe bò kote w, ede moun pa w yo kanpe bò kote w, cher notre Dieu. Lè n kanpe bò kote w, w a chofe nou, w a chofe nou, si anndan lakay nou, si lakay nou, nan kò nou, nan nanm nou, nan lespri nou, alelouya, si n gon pwoblèm, alelouya, w a geri pwoblèm nan. Alelouya, si n gon maladi k ap fòme, ay, w a monte avèk boukan w lan, w a boule, alelouya, w a boule o non de Jezi. Menm jan w te fè Moyiz wè yon bagay, ou fè Moyiz wè yon bwison, alelouya, yon ti touf bwa k ap boule, alelouya. Moyiz wè yon bagay, Moyiz wè yon bagay, Abraam te wè yon bagay, yon fumant de feu, e w ap mache nan tout Bib la, alelouya, o non de Jezi, kòm le feu, kòm le van, kòm le tonnerre, alelouya, kòm leklè, alelouya, nan moman sa a, mache pou mwen, kontwole pou mwen, lokalize pou mwen, o non de Jezi. Gen kote, Papa Bondye, m pa ka wè, men ou ka wè, Papa Bondye, ou toujou gen menm pwisans, pwisan, alelouya. Pawòl ou gen fòs toujou. Gen moun ki vin la k antrave. Gen moun ki la o non de Jezi. Alelouya yo gon pitit yo swa nan prizon, gen swa lopital, swa alelouya, swa son moun yo, alelouya yon fanmi, yon madanm, alelouya, ou boule kansè, alelouya, pou mwen, ou boule kansè, ou boule maladi sik, alelouya, lè bagay yo panse yo t ap pouse nou pou lage n atè, ou parèt nan moman ou pe bouch dyab la. Ou pe bouch Lisifè, ou pe bouch dyab rasyal, ou pe bouch Èzili, ou pe, alelouya, ou pe bouch yo, alelouya. Maten m ap mande w, tout ènmi k kanpe devan nou, alelouya, antre, pe bouch yo pou nou, fè yo mete dwat sou bouch yo, paske se Bondye, ou souveren, ou fè sa w vle nan moman sa a, pa gen anyen w pa fè, cher notre Dieu, ou se Dye pafè, m ap mande w va libere nou maten an. Libere lam ki antrave maten an. Kote nou kache, antre nan pye bwa, o non de Jezi. Alelouya. Kote yo kloure, dekloure, lage loraj, kraze pye bwa, lage loraj, alelouya, la voix de grandes eaux, la voix de grand tonnerre, lage loraj, kraze pye bwa, boule pye bwa, boule badji, alelouya, boule badji, alelouya, kote yo rele non, se pou dife a parèt, ou fè des flammes de feu, alelouya, lè sèvitè, voye flanm de feu yo, voye flanm de feu yo, voye l, alelouya, kote nou bare, o non de Jezi, voye flanm de feu yo, voye van pou rache badji, alelouya, pou dechouke badji, pou dechouke pye bwa, pou woule wòch, alelouya, pou woule wòch, voye l, alelouya, tout kote yo rele nou, dans le précieux nom de Jésus, parèt pou nou, Papa Bondye, parèt pou nou, leve epe a, alelouya, leve epe a, o non de Jezi, épée de l'Éternel, leve nan mitan vale a, alelouya, m ap pase, o non de Jezi, m ap pase, dans le précieux nom de Jésus, nan moman sa a, Seigneur notre Dieu, nou beni non w, alelouya, nou ba ou glwa, e nou di w mèsi, Senyè, pou Betesda, o non de Jezi, pou 1280, alelouya, pou l'ange de l'église, pastè Alfred Joseph, ou va touche l, ou va touche madanm ni, ou va touche, alelouya, pitit li, pitit pitit li, alelouya, ou va touche yo, poze so w, alelouya, sou yo, ou va touche, dans le précieux nom de Jésus, les musiciens de l'église, ou va touche, les adorateurs, adoratrices de l'église, les pasteurs, alelouya, ou va touche yo, alelouya, ou va touche espesyalman, o non de Jezi, alelouya, o non de Jezi, frè Christophe, alelouya, ki toujou la, Papa Bondye, men ou konnen bezwen l, dans le précieux nom de Jésus, kote li ye, nan lopital ke li ye, alelouya, nan klinik li ye a, voye zanj ou, alelouya, voye zanj ou, paske se Bondye, ou se wa dè wa, rantre, alelouya. Alelouya. Frè Wouk konn la, antre. Alelouya. Pastè Pidrin, alelouya, rantre, rantre lakay yo. Alelouya. Pastè Maryse, rantre lakay yo. Rantre di yon mo, rantre di yon mo. Nou pa ka repete tout, men konnen, Pastè Mayou, alelouya, rantre. M konnen devan twòn nan, rantre. Pastè Hérodon, rantre. Alelouya, o non de Jezi. Pastè Monès, alelouya, rantre. Genyen papa Bondye, alelouya. Pastè Nèl, rantre. Pastè Dadier, rantre lakay yo, kote yo ye, nan travay yo ye, di yon mo pou yo, pale pou yo, nan sal la, o non de Jezi. Chak moun k ap fè yon travay nan legliz la, di yon mo pou yo, ak chak monitè, alelouya. Doktè Bailly, alelouya, di yon mo pou li, o non de Jezi, et sa femme, alelouya, ses enfants, papa Bondye, di yon mo, gen lòt ankò, alelouya, nou ta bliye, o non de Jezi, Sister Eddy, di yon mo pou li, alelouya, paske w se Bondye, rantre lakay mwen, rantre nan madanm mwen, ou konn bezwen, ou konn sa n ap tann nan men w, ou se Bondye, ou konn bezwen nou, alelouya, n ap rele w, rantre nan timoun yo, rantre, paske w vivan, rantre, paske w se Letènèl, ou reyèl, pa gen tankou w, pa gen tankou w, nan moman sa, Seyè, chak moun ki deplase, nou pral lakay nou, n ap mande w chofe nou, chofe nou nan jounen an, pa kite, Seyè, tout fatra k lakay nou, tout fatra k anndan nou, fatra k vin tounen maladi ki anndan nou, dans le précieux nom de Jésus, n ap mande w mete, alelouya, dife a, boule yo, boule yo avèk prezans ou, konsime yo avèk prezans ou, tout jèm de maladi, alelouya, nou mande w libète, L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Nou mande w libète, ravaje, ravaje, boule, tounen sann e pousyè, ravaje. O non de Jezi, boule, tounen sann e pousyè. Alelouya, tounen sann e pousyè. Alelouya, pou nou mache, paske se Bondye. Ou di alelouya, ou se Letènèl. E nou lage Papa Bondye, frè Chérubin, alelouya, ki toujou pran, o non de Jezi, chak, alelouya, vandredi maten, pou l, alelouya, vin la, pou l ouvè, w ap prezève l. Ou konnen sa l bezwen. O non de Jezi, se Laza, ba yo enèji, ba yo fòs, alelouya. O non di san vèse de Jezi, pou yo dirije ou menm, ba yo limyè, limyè, Papa Bondye, lè n gen limyè syèl la, n ap wè, o non de Jezi, n ap wè, n ap konprann, e n ap fè travay ou. Sen Mari, ba yo limyè, o non di san vèse de Jezi, ban nou limyè pou n ka wè klè, ban nou limyè, ban nou limyè pou n ka wè klè, eklere chemen nou, eklere santye nou, kote n bare, kote n bloke, alelouya, debloke n, debloke frè Willy, alelouya, debloke sè Maxo, alelouya, paske se Bondye, debloke chak sèvitè, chak sèvant, alelouya, sè Daniel, alelouya, frè, alelouya, frè Jean Paul, alelouya, debloke la sè Zette, debloke, o non de Jezi, gen lòt moun ankò, gen k ap tande, swa nan lopital, kote ou ye, la sè Fanò, alelouya, kote li ye, Papa Bondye, alelouya, m ap mande w, wa di yon mo pou li, paske se Bondye, o non di san vèse de Jezi, alelouya, n ap mande w, beni nou chak, Seyè, nou chak ki la, sèvant ou, Papa Bondye, li di depi lwen, li kòmanse pran chemen pou l swiv ou, epi Papa Bondye, alelouya, Satan ap talonnen l, men dans le nom de Jésus, ba li fòs pou l sipòte, o non de Jezi, alelouya, e n ap mande w, Seyè, chak moun ki pral deplase, la sè Terèz, beni ni, alelouya, la sè Bèbèt, alelouya, di yon mo, la sè, le frè Lionel, di yon mo, Papa Bondye, chak moun, Papa Bondye, alelouya, di yon mo pou yo, pale pou yo, di yon mo, Seyè, paske se Bondye, se ou k konn libere, Seyè, libere nou. An nou leve men nou anlè, an nou di, libere m, Seyè. Libere m, Seyè. An nou kriye libète, libète, dans le précieux nom de Jésus. An nou di, libere m, Seyè. Libere m, Seyè. Libere m, Seyè. Dans le précieux nom de Jésus, nou libere maten an. Nou libere maten an. An nou di, alelouya, vèsè nou, reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Seigneur. An nou di l ankò, twa fwa. Reçois favorablement les paroles de ma bouche, les sentiments de mon cœur, ô Seigneur. Yon dènyè fwa, reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Seigneur. Alléluia, sur ce, nous rendons la grâce du Dieu de paix, la douce intime communion du Saint-Esprit soit et demeure dans nos cœurs de chacun de nous pour toujours, à perpétuité. Allez en paix, que Dieu vous bénisse.